m ak sè m, mwen salye w nan non Jezi, kèlkeswa kote nou ap tande nou, patou e ayè nan lemonn, nou salye w. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w nan moman sa. N ap viv nan yon moman kote ke sa Labib te di yo, se yo k ap akonpli anba je nou la. Bib la te gentan prevni nou, te gentan di nou ke nan moman sa a ke n ap viv la, ap gen lagè, ap gen tranblemanntè, ap gen yon nasyon ap leve kont yon nasyon, yon wayòm ap leve kont yon wayòm. N ap tande famin, n ap tande dè twoub patou e ayè. N ap tande tout sa, n ap tande yo, e sa Bib la di an, egzakteman se sa k ap akonpli. Men, jodi a nou pa ta vle fokalize nou sou tout sa k ap pase atravè lemonn. Nou konnen yo deja. Men gen yon grenn bagay ki atire atansyon nou. Nou remake, Bib la te gentan prevni nou, te di ke ap gen anpil fo pwofèt, ap gen anpil fo doktè, ap gen anpil fo pastè k ap manifeste nan moman sa a. Youn nan bagay ki karakterize tan sa a ke n ap viv la, le temps de la fin, ke Jezikri pa lwen pou retounen, nou remake gen plis fo ke vrè. Nou remake fo yo pale plis ke vrè yo. Nou remake se fo yo k ap domine. Nou remake ke fo yo plis aktif ke vrè. Ou plis fasil tonbe anba yon fo doktè, yon fo pastè, yon moun k ap entwodui w nan erè, ke w jwenn yon moun k ap entwodui w nan laverite. Nou remake, mond lan tèlman pyeje nan moman sa n ap viv la, frè m ak sè m, Bib la di nou yon sèl bagay nou bezwen, Prenez garde que personne ne vous séduise. Fè atansyon pou pa kite moun sedui w. Fè anpil atansyon pou pa kite moun entwodui w dans l'erreur. Paske n ap viv nan yon tan, mes bien-aimés, nou vin wè anpil moun vin confuse. Anpil moun pa konn ki kote pou yo kanpe avèk fwa yo. Anpil moun pa konn kote pou yo kanpe paske fo pwofèt tèlman ap pale, fo tèlman ap pale, fo doktè tèlman ap pale, fo pastè tèlman ap pale. Moun ap entwodui nan erè, moun pa konn kisa pou yo fè, moun pa konn ki vrè solisyon kisa pou yo fè. Ann fè yon kout pye nan Marc chapitre 13, le verset 22, kisa l di? Li di, Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Tande sa wi. Li di ap gen fo Kris e fo pwofèt. Ils feront des prodiges et des miracles. E yo di, li ale pi lwen, li di w, pour séduire les élus, si c'est possible. Soyez sur vos gardes, je vous ai tout annoncé d'avance. Bib la fè n klè la. Li di nou, sèl bagay pou nou fè, soyez sur vos gardes. Yon sèl moun Bib la ba w kòm egzanp yon le modèle parfait pou swiv se Jezikri e Jezikri sèl. Pa apiye w sou pwofèt, pa apiye w sou fo pwofèt. Moun nan te mèt te di w li ka fè dife sot nan syèl tonbe, pa apiye w sou moun, pa konte sou moun, pa kwè nan moun. Yon sèl moun pou kwè, li rele Jezikri e Jezikri sèl. Pa mete espwa w sou moun. Si w al mete espwa w sou pwofèt, si w al mete espwa w sou moun, m ba w garanti, w ap rive nan yon faz nan vi w, w ap tonbe. M ba w garanti, si w al mete espwa w sou sa moun ap di, si w al mete espwa w sou sa moun ap fè, si w al mete konfyans ou sou moun, lè moun nan, lè moun nan avili, oubyen lè moun nan tonbe, lè moun nan just, lè gen yon skandal ki pete, fwa w ap ebranle. Apiye fwa w sèlman sou Jezi e Jezikri sèl. Nou vin di w frè m ak sè m k ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande nou, Jezikri pa lwen pou retounen. Nou remake tout siy yo devan je nou. Nou remake tout karakteristik yo devan nou. Nou wè ke gen yon bagay ki gen pou pase trè byento. Jezikri pa lwen pou retounen. E sa fè nou menm nan Fishers of Men, N ap ankouraje w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou ankouraje w pou bay Jezikri lavi w. Sèl moun ki gen le salut, sèl moun ki kapab bay le salut, li rele Jezikri e Jezikri sèl. Pawòl la di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi et par moi seul. Sèlman Jezikri ki kapab ba w le salut. Sèlman Jezikri ki kapab sove lavi w. E sa fè n ap ankouraje w, si w poko bay Jezikri lavi w, si w ap viv yon vi jan w vle, si w poko fè lapè avèk Kris, n ap ankouraje w nan moman sa ke w ap tande nou, bay Jezikri lavi w. Remèt Jezikri nanm ou, paske pou gen yon asirans, pou gen yon sètitid, si je w ta fèmen kounye a, si w ta kite latè, si nenpòt bagay ta pase w, pou gen yon garanti fòmèl sou lavi w, ou konn ki kote nanm ou prale, ou gen yon asirans. pou nanm ou, si jodi a ou ta kite latè, ou konn kote ke ou pral pase etènite ou. E sa fè n ap ankouraje w, frè m ak sè m dan le Seyè, bay Jezikri lavi w, ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, ou menm k ap mennen vi w jan w vle, ou menm k ap viv dan le peche, k ap viv dan tout sa w vle, m ap ankouraje w, fè yon vòltefas, remèt Jezikri lavi w. Asepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè, ka Bib la di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, ou bezwen believe, kwè sèl moun ki kapab sove w, li rele Jezikri e Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese ak bouch ou, se Jezikri ki Senyè a, se Jezikri menm ki bay lavi a. N ap ankouraje w. Bay Jezikri lavi w. Frè m, sè m k ap tande m, gen anpil fo pwofèt. Pa kite w entwodui tèt ou nan erè. Kanpe sou gad ou. Pa entwodui tèt ou. Veye! Veye! Se pa tout moun k ap manifeste, k ap di w, k ap fè dife sot nan syèl, ou konnen se Bondye k ap aji. No! Li di, il faut sonder les esprits pour savoir s'il vient de Dieu. Mwen menm avè w, nou bezwen gen yon espri de disèneman pou nou kapab sonde espri yo, pou nou kapab gade, paske gen twòp fo k ap manifeste deyò a. Gen twòp bagay w ap tande sou TikTok, nan Facebook, nan YouTube, nan WhatsApp, gen twòp bagay w ap tande ki levanjil men ki pa bon levanjil vre. Ou bezwen mande Bondye, Seyè, ouvri zye m, ban m espri dentèlijans, ban m espri de sajès, ban m espri de revelasyon nan konesans pawòl ou, pou m pa entwodui nan erè, pou m pa fè gaf, pou m pa tonbe anba fo doktè, fo pwofèt k ap entwodui moun nan mistik, k ap entwodui moun nan fènwa. E sa fè m renmen vèsè sa ki di, Seigneur, sonde-moi et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Se te zanmi pa w, frè w, Dunel Casimir, ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras.